ke videyo sa sou rezo sosyo t ap fè anpil aktyalite. Kote Fednaelle te fè on TikTok, kote l te di ke li pa gen ex, se on kontra ke l te siyen. So, bagay ex y ap pale la, l pa gen. Epi sa w tande a, anpil fanatik pral tonbe joure Fednaelle. Men Fednaelle ta pral ekri sou story Instagram li, l di, Mwen di l deja e m ap redi l ankò, Lion pa t konn regle yon mèd pou mwen. Sa w tande a la, gen yon fanatik ki pral desann anba pòs la ta pral di ke ou kwè l te konn peye kay pou ou. Sa w tande a, Fednaelle pral di demwazèl sa a tenten pou 2000 goud. Rete la, m ap vini ak intro a, epi aprè m ap vini ak tout esplikasyon zen sa a pou nou. Men zen an! Men zen an! Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen. Oh m pat la non zen m antre. Pa te la oh mwen antre. Kreyòl anndan zen. Zen yo fè m transpire, chalè a overdose me. Men se konsa zen yo pran m nan tout kou m. Pa gen ex, son kontra m te siyen, kontra fini, pa site non m nan bouk sal li. Yo, sa kap fèt abòne Vava Bonita yo, m espere ke nou anfòm. Jan nou ka tande l la la, Fednaelle la te nan yon gwo joure li menm avèk yon fanatik ki ap plede nwi l de afè e Lion se ex li sesi sela. Sa w tande a, li te ekri konsa. Se tout moun ki fè tiktok yo pa gen ex telman nou foure dyòl kaka nou nan vi moun ou pa fout wè se yon vwa gason. Fednaelle ki di sa. Epi fanatik la tap di e kwè ou pa konn joure. Ricardo ale li ale nèt. Ou egri. Epi Fednaelle ta pral ekri. Epi nèg, se nèg li tap mete, epi nèg wap pale m bliye, m bliye li, mwen pa menm konn, mwen pa menm sonje egzistans li. Epi fanatik la ta pral di bouzen, epi li ta pral di epi wap pale kaka. Epi fanatik la tap di weyy. Epi li ta pral di konsa, mwen pa konn joure pou sa. Wap mache kite dèyè w san lave vin pale kaka. Epi fanatik la pral di, li gen fanm li, li bliye w tou. An palan de moun li di l bliye yo, epi Fednaelle ta pral di, m ap montre w ke mwen pa yon sen, yon stati, yon bagay konsa, epi li di foure bèk ou nan vi w. Ou, epi fanatik la ta pral di, ou egri. Epi Fednaelle ta pral di, djòl kaka. Ou janm wè m site non l, m janm pale de li? Epi li ta pral di, mwen pa poste anyen ki gen rapò avè l. So, sa se sa Fednaelle di. Epi, Fednaelle t ap di, yow, mwen bliye ex sa w ap pale a. Ou pa jwenn mwen. Epi fanatik la ta pral di, ou pa jwenn nen pou retire larim nan nen Nissa ki se ankò. Sa se fanatik la ki di sa. Epi l di salòp, ou pa wont. Epi Fednaelle ta pral joure manman l. Epi fanatik la ta pral di gè toutou. Manman chen, koko ki bagay sa, timoun, e pa tout bagay m ka di. Epi Fednaelle ta pral joure manman l tou. Konyen pou lajan, Lion pa vle w ankò, Ricardo pa vle w pou bouzen, kite bouzen. Aprè Fednaelle ta pral ekri pou l di, Banm di w chyen mouri. Moun w ap pale se mwen ki konn ede l, moun w ap pale de yo yo li t ap mete, se mwen ki ede l. Mwen ki montre l manyen lajan, mwen ki retire l nan labou fatra li te ye a. Mwen ki aprann li travay, manyen 2, 3 mil dola paske l te jwenn mwen ap manyen. Manyen lajan, so se sa l t ap mete. Mwen pa kite l manyen pa m yo, mwen aprann li travay. Epav, djòl santi, pa janm pèmèt ou foure bèk ou kaka w la nan vi m. Sa se Fednaelle ki salanbe on fanatik. Gen anpil moun ki di ke kèt Fednaelle rive twò lwen sesi sela bagay, men dèfwa fanatik yo konn enèvan vre. Dèfwa fanatik yo on ti jan anmèdan, y ap plede anmède tifi a, tout kote tifi a poste on bagay, yo gon bagay pou yo di. Di m nan kòmantè a, èske nou dakò avèk Fednaelle ki reponn fanatik la paske an swa li se moun, li gen dwa pou l enève tou. Èske tou fanatik la gen dwa pou l ap anmède l chak lè l poste yon videyo epi pou y ap lage nan dèyè l? N a di m nan kòmantè a kisa nou panse de zen sa a Fednaelle antre ladan. Paske gen yon lòt pòs, paske gen anpil bagay ki di, men m te fè just ti rapèl sa, m di sa ki esansyèl yo, paske gen anpil e screenshot ki deyò, m pap gen tan li tout nèt pou nou, paske gen anpil lòt videyo mwen gen pou m pote pou nou. So, bay videyo a yon like epi abòne a chanèl la pou pa rate pyès nan videyo, paske se la wap jwenn tout news kap pase sou ni TikTok, ni sou Facebook, ni sou YouTube. Tout bagay nan HMI la nèt ap diskite la. Ok, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.